Zanmi m, pa ale. Gade l konplè jiska lafen, ou pap regrèt. Swiv platfòm nan pou w pa janm manke okenn videyo. Let's go! Eskize wi, m pa konn si m deranje nou paske m wè yon moun ki mouri dèyè a la, m pa konn, m pa raple kiyès li ye paske m ap pase tou pre bò a la. E vre? M fè tankou moun yo pa rekonèt li, nou ka. Yo, ann kite konvèzasyon, ann al wè kiyès moun li ye papa, paske si gen moun mouri. Kato kaka. Pi piti wi men. Se vre men. Yeah men. Kisa nap fè men? Men nou pral dè jij de pè pou li paske m te pale miche m pa konn sa l te vle sa m te di la te li k pou sa l mouri nan dè jij de pè men. Lonè. Kiyès? Se mwen menm wi, frè Zant. Ah, antre non, silvouplè, w ap pran chèz paske m gon bagay m ap fè dèyè a, m ap vin sou ou konnya. Ok, dakò. Ah, kèt mesi. A vle di pou premye fwa m vini nan zòn nan, sou yon moun mouri dirèk m parèt? Kèt moun. Antouka. Oh, waw Lady. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye Lady? M anfòm e ou menm? M anfòm. M anfòm ak Jezi, apresa kòman sa ye? Trè byen, trè byen ak Jezi. Sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen nou la nou poze trankil. Ah ba depi w fin ban m nouvèl la, m pa janmen wè w ankò. Ah, ou konnen. Jan m te kite zòn nan, m wè jan zòn nan vin yon fason m jis pa mache nan zòn nan ankò. M jis pa mache nan zòn nan. Waw. Ou konnen se yon bon vrèman patnè m wi, lè w kite m ou kite mouri a. Sa w te wè vrèman patnè m, zanmi m, zanmi m. Se li ki te mouri. Lè m rive m sitèlman etone. Lè m jwenn misye kouche atè a. Kèt menn! Gad yon bil manzè vin met sou lestomak mwen ankò mesye. Ah manzè kanpe pou l banm presyon mesye. Kèt menn. Gade, men chalè. Ki bagay? Ah monchè. Sa k gen la patnè? Sa k tonbe di? Poze, sa k regle nou frè? Ou konnen nèg, anfòm wi papa. Wap mwen w byen pase la, wap wè kè medam yo la. Ah monchè avèk menm ti dam m te di w la wi. Anfòm m te di w m tap. Ou sanwont. E pa sanwont monchè. E kisa l te genyen? Pa gen moun ki konn si misye te malad. Se kòmsi kot misye kouche a sanble la maladi a pran l menm. Pa gen moun ki konn si misye te malad. Sa vrèman frajil. Epi vrèman ou enterese m tou paske depi ke ou fin pase nan zòn nan, ou fin ban m nouvèl la, m ap ou ale, m ap panse ansanm avè w paske ou tou fon avaris nan kè m. Se vre? M wè w trè bèl, trè janti pou jan w te parèt sou nou. Ah bon. Sa ou konnen, depi ou te nan yon zòn, ou vini, ou wè yon zòn nan yon fason, ou wè tankou ou te vin pase sou yon moun, ou wè ou jwenn yon moun mouri atè, ou sipoze bay moun nan nouvèl pou yo wè kiyès ki mouri a. Men m santi pandan se tan ou prale ou toumante lespri m. Ou anvayi lespri m, ou pran lespri m ou ale avè l. E vre? E nan menm moman ou gide lespri m. Tèt chaje, ou konnen, menm ke m vin nan zòn, m te nan zòn nan se vre, men m vini, m poko vini pou afè sa. Non, bon m pa ni pou sa, paske kòm ou la premye fwa ke m fò m di w jan m ap soufri, jan m ap panse a ou menm, paske m wè se yon jan ki fè parèt ou ye. M pa ka rete ak doulè a nan kè m. Men so, èske ou ka fè m kado? Sa w di m la? Bil la ban mwen papa. Ah monchè, w ap pran a fanm sa monchè. Monchè, ou konn kisa w fè pou mwen la? Sa ye. Monchè, fanm nan m bezwen pou m bay fanm nan vag mwen. Men ou konnen m avè w n ap pase yon randevou. Kounye a m ap voye w al koze avèk fanm nan. Ou konprann? W ap met may ou, gran may ou, bay sa, w ap bay fanm nan pawòl. Ou konprann? Men fanm nan se yon fanm ki kwè nan kòb. Toutan sa w di l li pa tonbe, kounye a, fè jan w gen kòb nan pòch ou, bay sa pou jere fanm nan. Menm si ou p ap jere l vre non, w ap chanje, si w te gen yon bout kòb nan pòch ou, w ap chanje w mete nan lòt pòch pou fanm nan ka wè. Kounye a, pandan fanm nan wè w ap bay pawòl l ap tonbe. Kounye a mwen menm menm, m ap fè videyo. Apre de sa la, m pa ka pa kite manmzè menm non. Yo, ou sou menw frè m. Non, monchè, fò manmzè, fò m bay manmzè bagay. Men baz, men fò sa pa ta rive lwen tou frè m, m pa renmen sa rive. Sa. Gade, ban m di w yon bagay mwen menm ansanm avè w, bay sekrè papa. Ou konprann? Yon bagay sekrè mwen menm ansanm avè w men. Paske fanm nan, si m pa kite fanm nan, fanm nan ap ban m bil papa. Fanm sa ka cho. Non monchè. Fanm sa ka cho frè m. Non, ou pa wè. Se pou sa, panse li te wè sekirite ansanm avè m. Li panse m t ap byen mennen. Mwen sekirite a lòt bò, sekirite a. Non, bon, ou kapab fè m kado l, men menm si e pa pou yon lòt bagay, men nou kapab fè ti dyalòg antre n ap pale. Yon lòt fwa, men kounye a. Men lòt fwa, si m pa twouve w, ou pa panse. N ap toujou wè, n ap toujou wè nan zòn nan. Li ka pa fasil. N ap toujou wè. Konbyen jou sa, konbyen jou m vin wè w la? A, menm ke sa, ou ka wè m 2 mwa, 3 mwa. Non, e pa posib. Si m gen kontak ou, m ap gitan, m ap kapab pale, n ap kapab rankontre. Enben, kòm m te jwenn ou kanpe. Men ok, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Kèt, kèt, mesye. Avantyè, lòt la pase l ban m yon kalòt. Mesye a pase ankò, bon, m mande l kontak li, li pa vle ban mwen l, li di n ap wè ankò. So, kanmenm! Fò m rive sou manzè kanmenm, kanmenm, m p ap kite kou sa a pase menm. Fò m bon sou manzè, paske ledi sa twò anvayisan pou mwen. Se kòmsi se yon zanj, dènye grenn zanj ki te sot nan syèl la, lè l ap mache, li gon mòd lè l ap mache, kèt! Fò m gen bon sou manzè. Yo, men bagay sa w konnen ou di m nan frè m, ou pa konnen bagay sa, bagay ki danje l ye wi frè m. A monchè, yon bagay k ap rete antre nou mwen menm ansanm avè w monchè, kisa, ki moun ki pral pale ankò menm? Kòm mwen e zanmi m ou ye frè m, m pa ka pa fè sa pou ou men, m ap toujou fè l. Pa gen cho non menm. Ebyen, gade, ban m ki jou m ta mete la, ki jou m ta mete la pou, m pa konn ki jou a, se travay yo anpil sou kont mwen frè m. Wa ekri m menn, wa voye di m jou a. Wa ekri m, bay sa ou gen nimewo. Ebyen pa gen cho non menn. Lage wi frè m. Ya pa gen cho brother. Chè, si e misye k ka jere kou sa mwen. An kite yon vòs pou manzè. Yo mon amour, kote w ye la cheri? M ta renmen wè w wi boo. M ta renmen wè w paske m bezwen w cheri. Se kite m. Bee, mwen ba w ti pake a wi, pase la pou nou kapab fè yon ti pale cheri. Ok. Oh, Rebè! Sa k gen la papa? Oh! Gad misye, li toujou chita li sèl papa. Konnen men. Sa k gen Sa k ap tonbe men. Respè men, pale m de ou non. Nou la nou poze men. Konnen, lantman. Ou pa janm pap mache menm ou menm. Ou konnen se son lari a. Ou konnen son lari a. Menm pou ap mache nan lari a. Non, son lari a. Sa k gen menm papa? Nou la, nou la, nou poze. Bon, paske m wè w la, w ap pase la menm. M t ap mande w pou zanmi m nan, m gen yon valè de jou m pa wè misye non. P Diddy menm. Oh, bon, misye la, misye la, men gen yon aksyon ki repoze. M menm pran nouvèl, misye mouri. Paske se yon demwazèl ki te gen kèk tan ki pa t janm pase nan zòn nan. Epi, pandan nou chita, m ap bay dyalòg a yon lòt blòdè. Epi, lè m gade demwazèl la salye nou, lè m mande l, m salye l. Lè m gade, li di nou li wè yon patnè kouche lòt bò a k mouri. Lè m di ki kote, li di m lòt bò a. M leve, m al wè. Lè m gade, se PBD ki mouri bòdè. Men m pa konn kisa li te gen, kisa l pa gen. Men misye mouri. Ay, ke Bondye beni kay sa. Misye mouri. Paske ou chonje lè m t ap di w misye pa fè zanmi konfyans lan? Wi, m sonje sa, men jiskisi sa ap domine m anpil nan tèt mwen, men m pa konnen poukisa. Men se mennaj ou a misye te vin ay file. Li t al koze ak mennaj mwen an? Wi. Mennaj pa m nan, jan m te konfye nan misye kòm bon zanmi. Ah non, m te di w pa fè zanmi konfyans. Oh! Anben, si se sa nou menm. Ou bèl. Bonswa madam. Anfòm. Ou bèl wi cheri. Ou konnen cheri, m pa bèl lapli ap tonbe, m met on ti rad ou di m ou bezwen m kouri met rad sou mwen pou m vin kote w. Dakò mèsi cheri pou obeyisans w. Ou konnen depi se ou menm m toujou prezan. Ah bon, m kontan sa. Rebè, sa se mennaj la. Mennaj ou? Wi. Sa se zanmi m Rebè. Bonswa. Kòman w ye? Mwen se Rebè. Non pa m se Dada. Anchante Rebè. Sa va? Kontinye non sèvitè. Amèn, sèvant. Bon, wa eskize m wi paske m gon bagay m t ap fè la, sa fè w Non, sa pa pwoblèm non. Dakò. Kòman tout bagay ye pou ou sèvant? An Jezi tout bagay anfòm men nou pa pale, nou pa wè non sa k pase. Ah, sa fè lontan nou pa wè. Sentespri Bondye ki mande pou m pase yon ti vizit la. Ok, mèsi mesye Bèl. Ok. Epa aprè lè nou te fin pase nan lakou a, nou t al priye a. Apa depi lè sa m pa wè w, m pa tande w. Alò, travay Bondye a pa sipoze gen sa ladan, a vle di, youn nan nou pa sipoze ap dòmi, nou sipoze trè vijilan, nou pa sipoze dòmi. Ou konnen, e pa dòmi non, rezon k fè nou pa wè, e pa paske se yon lòt pwoblèm. Men m deja konnen nenpòt lè ou bezwen, kòmsi pou n al evanjelize, w ap toujou fè m konnen, sa fè m t ap tann ou vini kanmenm, pou n te pale, e pwoblèm minit tou k fè nou pa pale. Ah ok dakò. M rete. Waw kòm m wè gen moun ki vin kote w la menn sanble malere paske m wè w gon bon ti Veye w nan lari a menn. Ou konnen. Respè menn. Ok dakò pa gen pwoblèm. Ok zanmi pa m. Dakò. Fouti avanse non. Be. Bon m wè m prezante w zanmi m nan, zanmi m nan bon m wè w ti jan tris sa k pase? Di m. Ah be m pa renmen lè w prezante m zanmi yo. Paske deyò a pyeje w, zanmi yo pa fè, pa fè zanmi konfyans de ak mennaj ou. Pafwa ou konn fè youn nan konfyans epi se li k trayi w. Ok? M ka di w m vin kote w, ou di w bezwen m. Men mwen m te bezwen w plis. Paske rezon k fè m te bezwen w plis, m sonje yon lè ou te, m t ap, pandan m t ap sòti, ou pa t konn si m t ap sòti non. Epi m te rankontre ansanm avè w ou te chita bò lari an. Epi ou te sou yon moto. Epi m te jwenn w ap pale ansanm avè yon patnè, ou te prezante m li kòm zanmi w. Ebyen m p ap ba w manti bebe, zanmi w sa vin fè yon derespektan avè m bebe. Ou konn tande derespektan? Li konprann pou l blaze w anfas mwen. O, ti kokorat sa pa t ka mennaj mwen, se yon bann bagay. M p ap ba w manti bebe, m pa yon moun pou sa. Ak anpil eskiz tou paske se zanmi w men jan si te vin sou mwen an li pa t enpòtan pou mwen, m te oblije bay misye yon. Kontwòl tout bagay e m pa vin la pou m fè w pil tan non, sa m te gen pou m di w se ke si m santi Sentespri Bondye mande ke pou n ay pou n ay pou n ay priye tankou nan tout lari yo, tout kafou yo paske gen de bagay ki pral fèt nan kafou yo m ap e Sentespri Bondye fè m santi ke kafou yo pral pa bon menm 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 nan moman sa yo ka pral vini an epi Nan pral mande pwoteksyon. Wi, depi Bondye ap revele nou, ou konnen, kèk bagay l ap epanye. Nenpòt lè ou prè, epi w ap fè m konnen, m ap akonpanye w. Nou pa gen pwoblèm. Depi se pou travay Bondye, fò n toujou disponib. Ah ok. Kite telefòn ou toujou disponib, a vle di a nenpòt lè m ap rele w pou nou al priye a. Paske lari a p ap bon nan jou yo k ap vini an. Pa gen pwoblèm sèvitè, m ap tann ou. Paske depi Bondye voye nou, nou pa ka pa ale. Dakò e avan ke n ale m ta renmen fon ti priye wi wap kondi nou nan yon chan silvouplè. Fè m bay li, se emosyon paske m pa tap ka kanpe anfas mwen pou yon moun konprann pou l blaze mennaj mwen. Yon mennaj ke m renmen anpil, ki prè pou l fè tout sakrifis pou mwen. Dakò cheri, mwen tande tout sa w di yo e mwen apresye sa w di yo tou. E an pasan tou cheri, nan Zanmi w, ki zanmi l ye la? M pa rekonèt non misye. Misye te di m non l, men m pa rekonèt li. Vrèman zanmi m nan, moun te prezante w sou moto a, se P Diddy. Ta sanble P Diddy sa menm, P Diddy sa. Misye egzajere. M p ap ba w manti, m pa konnen si l ap vin pote w plent kèlkonk, men m pou se misyon sonnen. Anfen. Bon, jere nou fò, an nou di nou pataje. Sa! M pa jwenn sa yon ti jan biza pou mwen, ou konn poukisa, paske yon bèl moun tankou w pa fò jwenn moun pa fò jwenn moun konsa pou kanmenm. Non bbe, moun nan ap koze avè m men ou te gentan prezante l mwen menm. Non monchè ou konnen, ou konnen, il a pafwa ou ka gen yon moun nan men w e gen yon lòt ki plis ke wè nan men l pou l ta ye. Ou konnen se fi w ye, fòk jwenn yon moun ki pou koze avè w, men se ou menm ki konnen. E ke ou gen responsab. Ou konprann sa m di w la? Se konsa tou mwen menm tou cheri, yon fi ka wè m dwa li ka renmen m. Men mwen menm m konnen m deja ba w kè m, m deja ba w santiman m. M pa gen pou m brize kè w nan kèl moman, nan kèl segonn, menm anyen. Ebyen ok, m kontan sa. Men an pasan. Moun ki mete nan Jezi. Senyè Papa Bondye nou ki anwo nan syèl la. Mèsi pou gras ou, pou amou, pou fidelite w. Mèsi pou tout bagay ke w fè pou nou, men pou tout sa w ap kontinye fè, Senyè. Mèsi, Senyè, de kote mwen menm ansanm avè sè a, nou te gen anpil tan nou pa t janm wè, Senyè. Men jodi a, w fè nou gras, Senyè. Nou kapab wè ankò, nou kapab reyini ankò, Senyè, pou n al pataje pawòl ou a nan tout lari, Senyè. N ap mande pou toujou gide nou, pwoteje nou, Senyè, sanktifye nou, miltipliye nou, Senyè, pa kite nou pou kont nou lè nou nan lari a, Senyè. Paske nou santi ke, Senyè, alelouya, w ap pale ansanm avèk nou, Senyè, pou n al preche levanjil la tout kote, Senyè. E sitou nan kafou yo, Senyè, kote ke ènmi an ap itilize kafou yo pou yo fè de bagay ki pa fè w plezi, Senyè. Tanpri, silvouplè, Senyè, avèk nou, Senyè, miltipliye nou, dezabiye nou an lachè, mete nou an lespri, Senyè. Pa kite nou fè okenn bagay ki nan volonte pa nou, men nou va fè tout sa ki nan volonte pa w, Senyè. Tanpri, silvouplè, m ap mande pou gras ou desann nan kay sa, Senyè, pou vizite sè a, Senyè, pa kite l pou kont li, Senyè, paske l swaf prezans ou, li bezwen w, l ap chache w nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt nivo, Senyè. Ke pisans ou desann nan kay sa depi jodi a, Senyè, pou tout rès tan ki rete yo, Senyè, nan nou Pè. Nou priye w konsa nan non Jezi Kris de Nazarèt ki gen tout pouvwa. Amèn. Mèsi sè m te pou Bondye beni w sèvant. Dakò, m te kontan resevwa w nan mezon an. Dakò, mwen menm tou m te byen kontan vizite w. Alò nou di Bondye mèsi pou tout bagay. Dakò sèvitè, n ap tann pou lòt lè, nenpòt lè ou prè, ou konnen, dakò. Dakò, e pa bliye toujou kite telefòn ou disponib a nenpòt lè m ap rele w. Dakò, dakò. Al ak Bondye. Dakò. Ou pa janm wè ansanm avè l? Non, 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 m pa jwe, m pa janm wè ansanm avè l. Pouki ti talè la, pandan ou wè patnè a te kanpe la, mwen t ap mande enfòmasyon de P Diddy. Li an te ke zanmi, jis misye di m, P Diddy gen 2 semèn li mouri. Sa w di la a, mouri? Se kounya la m aprann nouvèl sa a. Ou serye? Oh, li di se yon ti dam ki te vin ret nan zòn nan pou la premye fra. Pandan yo chita, y ap fè yon ti pale, Rebè di pandan l chita l ap fè yon ti pale, kounya la, ti dam nan kouri vin pase, li di yon moun ki tonbe devan an ki lòt bò a ki mouri. Apre de sa, lè Rebè kouri, l al gade, lè li rive, li di li wè e pitit li. Sa l te gen? Li te malad? Li pa di w li te malad? M pa, li di m li pa t malad, paske se sa l te di m. Li di m, m mande l kòman l fè mouri, li pa t gen anyen, li di m non, e sèlman. Li jwenn nouvèl la devan. Piga misye vin chèche l mouri paske lap mache koze ak mennaj madanm patnè l patnè l paske pafwa si w wè l rive sou mwen ou pa konnen kèk lòt zanmi w pafwa e pa sèl moun ou gen kòm zanmi li kay fè yon moun sa epi sa mal pase pou li. Monchè m kwè si yon moun se koze koze yon fi pa met men sou li m pa kwè pou yon lòt moun te ka Etèn lavi l pou sa. Sa se panse pa m, men tout moun pa reflechi menm jan. Ben ou menm ou pa fè l, men gen moun ki ka fè l, ou pa konn konbyen relasyon li bezwen kraze. Tout sa l ta fè la, si li konprann pou l blaze w anfas mwen. Se vle li pa t vle wè nou ansanm. Bon, antouka cheri, se zanmi m li te ye, bon, malgre yo di m li mouri, li pa zanmi m ankò, bon. Eh, tout sa l te fè yo, tout pase, bon. Ey, mete zanmi an andedan ok mesye. Ya boss. Fò nou gen prensip lari a mesye. Ya boss. Ou deja konnen boss. Se pa tout kote nou prale pou yo wè zam sou nou. Ya boss. Ok. Let's go. Ou pa pran antèman m ta pral. Bon, mwen menm m pa ka, m pa pran antèman cheri, paske m pa konn ki dat, m pa konn ni kay moun lakay li, m pa konn. Enben, dja. Ou ta vle ale? Bon, apwopo de ou menm, menm si w te fè derespektan, ou konnen lè yon moun mouri, sa pa di ou pa ka leve ansanm avè moun nan pou sa. Li te fè yon derespektan, men l vin mouri. Nou te ka ale antèman, li pa vivan. Wi, nou te kapab ale, men apre 2 semèn, m kwè fòk moun sa ta rete antere. Enben, se lè l antere. An pasan. M te pale w gason. P Diddy! P Diddy! P Diddy! Se ou sa papa? M te pale w gason. De ou sa nan 3 zè kap pase. Avanse! Kanpe la, kanpe la. Pale w gason. Mache!